Lwil ki te tonbe sou tèt ou, ou pa ka pèdi. Gon men ki te depoze sou tèt ou, ou pa ka pèdi. Gon priyè ki te fèt deja, ou pa ka pèdi. Si w tande mesaj la anpil, se pa kouri pou kouri, se repanti pou repanti. M santi jounen jodi a, legliz tankou yon cheval do maleng. Amèn. Legliz Bondye beni w. Ou wè cheval ki gen malad nan do, lè y ap sele li sansib. M ap di w legliz se pa sansib pou sansib. Amèn. Se pa pliye pou pliye. Se pa kouri pou kouri. Lè w ap tande levanjil, se pote fal ou pou bwè levanjil. Bondye beni w jèn fi. Se pa legliz sa pou kite. Pase w kare vin bwè levanjil. Pote fal ou vin bwè levanjil. Se pa paj radyo a pou abandone, se pou kare w pou tande levanjil. Bondye beni w maten an legliz la. M santi gen de moun k ap kouri pou laverite, gen de moun k ap kouri pou levanjil sanktifikasyon, gen de moun k ap kouri pou levanjil de laverite, gen de moun k ap kouri pou levanjil dènye tan. M ap di w ke w vle ke w pa vle nou nan dènye tan. Gon tan ki make. Bondye beni w maten an. Jezi di Pyè nou nan dènye tan, anvan lontan m pral wè si sa w di a si se vre. Ke w vle l, ke w pa vle l, nou nan dènye tan. Jounen jodi a, m pa bezwen preche w pwosperite, Jezi ka gentan retounen w pa gran nèg. Jezi ka tounen w pa milyonè. Men m ap di w jounen jodi a, se konnen pou konnen kisa k pral rive nan tan, epi se pou m preche w sanktifikasyon pou sove. M te fèk sot di w, ou ka pa wè delivrans peyi Dayiti. Si Letènèl pa deside fè l ak jenerasyon pa w la. Ou konn kilè w ap mouri? Lapè Bondye avè w. Ou konn kilè w ap mouri? Jounen jodi a, legliz pal, legliz fèb an efektif, legliz make sou men l. Men ki sa k pase? Depi sa yo di a pa nan santiman w, ou p ap di amèn. Depi jodi a w te vini yo pa t di w w ap rich, ou p ap tounen ankò. Men m ap di w legliz, m ap di w legliz, Jezi gon kote l pral tann ou. Gon jou k ap rive fò w degaje w pou w pase ladan l. Tande! Ooh mezanmi! Moun yo chèche pye. Lapè Bondye avè w wi. Gon jan w wè yo ting ting ou legliz la, se pèdi ou pa ka pèdi wi. Ou kanpe la, frè Dòzen wè w. Ou pase laba, sè Gèlande wè w. Ou tonbe yon lòt kote, frè Enòk wè w. W ap di, mezanmi, poukisa moun sa yo veye m konsa? Se pa moun yo k ap veye w, se Sentespri. Amèn, amèn, amèn. Se pa moun yo k ap veye w, se Sentès. Men poukisa mesaj yo di konsa? Poukisa ansèyman yo di konsa? Poukisa chak dimanch se avè m y ap pale? Poukisa chak mesaj m santi se avè m y ap pale? Kisa w dwe fè? Repanti pou repanti. Yon premyè fwa, y al sou Pyè, Pyè di, non m pa konn nonm sa. Yo ta dwe kite Pyè an repo l. Yon dezyèm fwa yo kesyone Pyè, Pyè di, non m pa konn nonm sa. Yo ta dwe kite l. Yon twazyèm fwa, e n premyè fwa l sèmante, yo pa tande l. Dezyèm fwa l sèmante, twazyèm fwa ankò, y al kot Pyè. Pyè fè yon lòt sèman ki pi terib. Vèsè 74, lè sa a, Pyè pran fè sèman. Tande wè, li pran fè sèman. Se pa yon sèl, se pa de sèman. Pyè vide koze atè. Pyè vide sèman atè. Bondye beni w legliz la. Pyè abandone lafwa. Pyè bliye laverite. Pyè bliye Jezi. Pyè bliye si l gon randevou. Pyè bliye si l gon nanm ki pou sove. Pyè bliye si gon lanfè pou l evite. Amèn. Sentespri ap chèche w wi legliz la. Sentespri ap rabat ou wi legliz la. Laverite ap rele w byen fò nan tout lari wi legliz la. Laverite sou tout televizyon wi. Laverite ap chèche w malgre w sèmante w di non e l kontinye ap rele w. Bay Bondye glwa maten an pou pasyans li, pou fidelite l. Amèn, frape men w, bay Bondye glwa pou jan l ap fè pou l genyen w. Amèn. M santi gen de moun pou jis kote yo ye, yo pa ta dwe tande levanjil non. Tande wi. M santi gen de moun pou jis kote peche gentan mete yo, yo pa ta dwe tande levanjil. Men malgre sa, Letènèl fon jan l fè yo tande levanjil. Li fè yo tande l pa WhatsApp. Li fè yo twonpe nimewo pou yo ka jwenn levanjil. Amèn. Gen moun se tonbe l tonbe sou yon paj pou l tande levanjil, men se pa t objektif li pou l t al sou paj sa a. Amèn. Gen moun se pandan l ap vire bouton radyo a, li pantan sou yon stasyon ki gon mesaj, epi l tou chita l ap tande l. Men m ap di w tout sa se Sentespri k ap chè.